Mwen salye tout frè e sè dan le Senyè, mwen salye nou nan non Jezi, nan non Yeshua, ki gen tout pouvwa. Mwen di nou bonjou, bonswa. E li nan minwi 14, e pandan m ap fè videyo sa la. E paske mwen fèk, m t ap fè yon ti dòmi, m leve. Mwen santi pou m fè l. Men de kisa m pral pale, se de pastè Amel Lafleur. Se de sa m santi, m annik leve, m santi pou m pale. De sa Bondye moutre m de li. M pa konn pastè a, men Bondye konnen l. Mwen salye nou, tout zanmi m yo, entènot yo, tout moun ki ap sipòte m yo. Nou va kontinye e abòne. Abòne avèk chanèl la, paske nou pa vin fè show off, men nou vini pou konnen verite, pou konnen sa k sot nan Bondye, pou konnen vrèman yon òm de Dye. E nou menm, nou pa fake. E konsa yon lòt ka di, men gen bagay tou, menm si w nan Bondye, si w ap pwize nan yon bon sous, sa m ap di w la w ka konnen l. E gen moun ki gen dwa vin di w, men tèl bagay, w ap konnen. Si moun nan, si w gon yon bon sous w ap pwize ki se Jezi Kris, sa m ap di w la w ap ladan l. Men se pa tankou blofè k ap parèt, gon pakèt blofè vrèman k ap parèt. E li fasil pou nou wè yo. Bib la fè nou konnen li trè fasil pou nou wè yo. Sou langaj yo, sou sa y ap fè, n ap kapab wè yo. N ap wè gen moun se teyat y ap jwe. Ou konprann sa m di w lan? Yo konn sa y ap defann, se papa yo. Ebyen, menm jan tou, ou menm ou ta kapab di, menm jan ou ta ka di pou mwen, men gon bagay pou wè. Si Sentespri Bondye nan ou, ou konprann, Sentespri Bondye k nan ou a, li nan mwen, li kapab temwanye ke nou se pitit Bondye, mwen menm, ou menm. E sa m pral di w la a, e n ap parèt sou pastè Amel Lafleur. Depi, sa m vle di nou, depi se yon òm de Dye, yon moun ki branche ansanm avèk Kris, yo p ap vle wè l. Sa vle di depi moun nan, depi yon moun sòti pou di verite, yo p ap vle wè w. E depi nan pwòp fanmi w, ou toujou jwenn pwoblèm. Si w wè yon fanmi w kanpe bò kote w, se paske l nan menm sous avè w. E si l pa kanpe nan menm sous la, e si l nan tèt sous la, ou konprann, se de dlo l ap bay, li p ap kanpe bò kote w. Men si li ap pwize tou nan Kris lan, w ap wè l kanpe bò kote w. Ou konprann? Se sa l ye. Kèlswa moun nan, depi l pa kanpe, depi l pa kanpe nan Jezi vre, li p ap ansanm avè w. Pastè Amel, ke mwen menm se pa yon moun ke m konnen. Men kite m di w sa zanmi m, Bondye konnen pastè sa. E mwen menm mwen chonje depi 2015, yon bagay konsa, kote Dye t ap moutre m gon konplo k ap fèt, paske pastè Amel Lafleur antanke sèvitè Bondye, sa Dye moutre m wi, m pa pral di, mwen m pa pral di yon moun, gen anpil moun m wè moun dèyè yo ap mache dèyè yo, yo gen anpil moun se vre, yo gen anpil ekout, men se pa, pou anpil moun se yo k sèvitè Bondye, se bagay, men byen domaj ke Dye pa konnen yo vre. Gon seri de moun Dye moutre m se yon seri de bizismann yo ye, k ap regle afè biznis yo. E nou konnen sa n ap di a l ap fè li gen anpil moun li p ap fè plezi paske nou konnen lòm nan sitou, sitou e pèp pa nou an, laplipa ladan yo, paske nou konnen nou pa ka mele tout moun yo nan menm panye, paske gen anpil moun ki trè konpreyansif. E nou ap jwenn yon seri de moun ki di anndan legliz, nan legliz pwotestan, e n ap gade pou nou wè yon seri de moun ki deyò a ki nan katolik. Men, lè w ap gade, w ap tande pawòl moun ou ta di konsa ki ou ta, nou ta rele, nou di se payen yo ye a, pou wè yo trè diferan de moun ki di anndan legliz lan. Kòmantè moun sa yo ap fè. Se kòmsi moun sa yo vrèman vre, gen anpil moun, se bib yo pote, y al legliz vrèman chak dimanch, oubyen sa k di ale chak samdi, se fè wè y ale. Se sa k fè nou wè peyi nou jan n ye a. Men yo pa kite se Bondye, Sentespri Bondye pa nan yo. Lè Sentespri Bondye nan ou, l ap fè w konnen, mwen menm avè w nou se yonn. Ou konprann nou se yon sèl la. E sa k fè mwen menm pèsonèlman m pa konn pastè a. E m ta renmen w konprann byen sa m ap di w la. M ta renmen w sezi byen. Sa m ap di a m pa di l pou moun paske m pa konnen l. Se menm jan an moun Bondye moutre m m ap di l. E sa fè gen yon pastè Okap men m pa konn pastè a. Dye moutre m Okap tou gen yon pastè. Men m pa konnen l, m pa konnen li. Dye t ap moutre m, li moutre m gen yon legliz Okap, men se yon gwo legliz wi, yon gwo yon tanp li ye. Dye moutre m pastè sa te sòti twò e trè ba. Li sòti trè ba avèk li nan sonj lan. Li moutre m li. Li di, ou wè lè m rele yon moun, depi moun nan fè sa m mande l fè, ebyen men kòman m ap vin avè l. E konsa l te pran pastè Amel avè m. Te gon pastè k rele pastè Chéry tou. Se konsa Dye te pran pastè Chéry, li te moutre m pastè Chéry. Te gon pastè legliz Ridisant, pastè sa te mouri nan tranbleman de tè a. Se konsa Dye te pran pastè sa, li rale pastè sa ban mwen. Ou konprann? E te gon lòt pastè, m pa vle site non l, e pastè sa te gon trè gran legliz tou. Dye t ap moutre m zak li menm li konn ap komèt. Ou konprann? E ki te konn kanpe fas avèk Telò. M pa bezwen site non. Ou konprann? Sa vle di Dye te moutre m tou. Jan moun nan ye, si moun nan nan Bondye, li moutre m. Si moun nan pa nan Bondye tou, li moutre m. Si w masonlòj, li fè m wè. Men si w se sèvitè l, ebyen se konsa, pastè sa k rele pastè Amel la, Kote m ta pral konn pastè Amel, se yon sèvant ki tap pale m de li, m di sèvant la m pral wè si l se pastè vre. Epi m al, mwen menm Dye fè yon bagay de mwen, depi m parèt, depi m kanpe, depi w se sèvitè Bondye, Bondye gentan fè m wè, depi w pa sèvitè Bondye tou, ou se yon fake, mwen m gentan wè se yon fake ou ye. E konsa Bondye fè m idantifye yo. E paske m ap di w sa, gon dimansyon de konsekrasyon pou genyen. Paske mwen menm, pandan ou wè ou gen tan ou jwenn pou fè yo, se fè l. M se moun lè Bondye voye m nan montay, m ap prale 20, m ap prale an 20 jou 6 pou 6, 20 jou 6 pou 12. Ou konprann? Sa yo se ti bagay yo ye. Alò, frè m yo, nou menm, mwen vin fè nou konnen kiyès ki pastè Amel la, daprè sa Bondye moutre m de li. Lè m te parèt an 2007, lè m parèt, yo pa t vle kite nou antre, sèvant la t avè m, yo pa t vle kite nou antre paske fòk ou te gen kaye nan men w, fòk ou gen plim. Epi sèvant la te bezwen pou m wè, pou m te kapab wè kiyès ki pastè Amel la, m te di l fò m wè kiyès li ye, ki moun li ye vre, èske l se yon sèvitè vre. Epi kounya la, yo pa t vle kite nou antre. Epi nou fè yon ti vire, epi yo òganize yo pou mwen, yo ban m kreyon, ou konprann, epi kaye tout bagay, epi m antre. Epi se pandan vrèman vre, te gen yon bagay ki t ap fèt, anpi se konsa, epi menm kote a, pandan bagay la ap fèt, se konsa, epi kounye a pastè Amel e Bondye ap sèvi a pastè Amel, mwen la, m ap swiv, epi lè m gade, mwen wè tout deyò a kouvri avèk zanj. Zanj Bondye tout anlè, yo vin bakòp legliz pastè a. Tout devan baryè a, se pa ti bagay piti. Sa m ap viv lan, se pa jwèt. Sa m ap viv. E lè m gade pastè Amel la m ap gade a, misye pa yon imen. Pastè Amel la se yon òm, se tankou se yon wobo li ye. Se yon wobo, men misye gon 12, 12 sa, se pa bagay mwen wè sou tè a, li gen 2 bouch ladan l. E kisa misye fè? Misye se rayi l rayi dyab. Misye dyab l ap fè chas o dyab. E misye, Bondye moutre m misye anpil. Bondye moutre m li anpil, anpil, anpil. Ok, Bondye te moutre m konplo, m di w, depi an 2000, lè sa m t Ayiti, se Ayiti m te ye, Bondye moutre m, t ap moutre m pastè a, e m kwè sa s on bagay depi an 2014, ok, depi an 2014, Dye t ap moutre m, ant 2013, 2013 oubyen 2014, moutre m yon konplo ki pare pou pastè a. Men mwen menm, sè ke m, se te nan vèy de nwi an, Dye, m t ale a sèvant lan, m pa konn pastè a. Dye t ap moutre m konplo a. Epi, ki t ap moute kont pastè a. Se pou m ta chache pou m ta di, a pastè, pridan. Men Dye te toujou moutre mwen. E pastè ap toujou sòti venkè devan advèsè k ap fè konplo yo. Paske demwazèl la, li gon espri Pliton. Tande byen, mezanmi nou menm k ap tande, e gen yon pakèt moun nou wè, gen yon pakèt pastè, gen yon pakèt masonlòj, gen yon pakèt dyab ki gen pwoblèm avèk pastè sa nou wè la. Paske pastè sa vrèman, li bay dyab anpil pwoblèm. Li bay masonlòj anpil pwoblèm. Depi se moun ou wè ki mistik, yo gen pwoblèm avè l. Gen nèg ki jounalis tou, gen moun depi y ap pale, paske dyab ki nan yo a, lè pastè ap pale, li pa, li deran, yo, li deran, pastè a deranje yo. Alò, avèk Sentespri Bondye ki nan li. Sa m ap di nou an, se pa, m pa vin voye monte, mwen m pa konnen mesye a ni an pent ni an penti. Men kite m di w sa, m di w Jezi konnen mesye sa nou wè a, yo rele pastè Amel Lafleur. M te eseye rele, Dye t ap moutre m ni, misye nan ane sa la, e sa ka ozanviwon on 7 mwa konsa, m te rele nan, m te rele M te rele, te gon on, m kwè, m te jwenn swa sou YouTube oubyen nimewo yo. M te eseye rele, se te yon moun m te jwenn ki yon mesye ki te reponn. Epi Bondye te moutre m yon bagay, Dye t ap pale nan syèl la. Epi l ap moutre, l ap fè m konnen men kiyès ki Amel la, pastè Amel Lafleur. Mwen menm m p ap ban nou manti, sa m ap di nou an e pa fake. Mwen menm madanm mwen, mwen di madanm mwen, wè menm lè ou ta Ayiti, ou antre Ayiti, pa gen lòt kote, kèlswa kote w ye a, paske Dye moutre m gon pakèt biznis, gon pakèt bagay maji, fetich moun y ap fè legliz mete pou yo gen moun. Men si w bezwen al, si w ta bezwen jwenn avèk Bondye, si w ap chache yon homme de Dieu Ayiti, ou mèt, kèlswa kote w ye, ou mèt mache al chache kote ou jwenn, kote ou wè legliz pastè Amel Lafleur, ou mèt mache la. Mwen menm pèsonèlman, m ka livre madanm mwen, m pa konn pastè a m di w, men Jezi konnen l. M ka livre pastè a madanm mwen lib. E map di nou sa gen anpil payen tande, gen anpil payen ki konn pastè Amel e malgre ki konnen vrèman yo di konsa ke pastè sa li frekan, li pale li pale li awogan men e son pastè yo wè ki pap fè yon seri de salte. Sa se sa yo menm yo menm nan yo menm nan lòm yo yo di. Men egzakteman pastè a Dye moutre m li son nèg ki rayi peche. E kounya la si w ap chache yon nèg Ayiti la, m pap ba w manti, si w ap chache, m pa di pa gen lòt sèvitè men genyen, men nan sa Bondye moutre m, mwen di w pastè Amel, ke Dye moutre m li, m ap pale w de sa Bondye moutre m. M pa pral antre pou m pral di yon bagay ke Dye pa di m, epi pou mwen menm pou m pral pale de li menm. Ebyen pastè Amel sa a, Dye te moutre m kòman l ap chase demon. Epi se konsa te gen yon jèn fi, te gen yon moun ki te vin mete yon kòb nan ofrann nan, epi li t ale Dye sezi l, li pran anvlòp la, li di moun nan si w pa vin pran kòb sa a, m ap chire l. Epi e lè sa a Dye ap ouvri, ap moutre m pastè Amel la, men kiyès li ye. Ou konprann? Gen yon lòt lè, nou menm gade Sòm 89. Dye k ap pale nan syèl la, m tande vwa byen fò ap pale. Li di, men sèvitè m nan. Li di, sèvitè m sa a, fè m kontan. Pastè Amel Lafleur. M ap tande l, li ban m, Dye ban m yon lòt non pastè, men e pa pastè ki an Ayiti. Se pa an Ayiti li ye. Ou konprann? Se pa an Ayiti. Epi li ban m non lòt pastè a. Men sa k te enterese m nan se sa k Ayiti, paske sa Ayisyen m ye se sa k Ayiti a. Epi kounye a m tande l li di m li site non tou de ban mwen. Epi men pastè Amel li di men ni. Men sòm sa se pou pastè Amel Lafleur. Mwen menm mwen pa konnen. Alò m pa vin fè achte la pati pou moun, men m vin di antanke si m son homme de Dieu gen bagay Dieu moutre m e m leve la, mwen di w sa nan minwi 14 yo, e m annik leve se sa m pat gen yon bagay konsa nan tèt mwen. Epi Dieu vle ou menm e gen anpil moun nou menm ki di gen anpil ki di nan nou ki di nou se kretyen m wè gen yon seri de moun ki pran sa kap di wi ka si w gen Bondye nan ou gen bagay anvan w di li se pa paske w wè gen yon seri de bagay yon seri de moun dyab dèyè yo paske map di nou sa te gen yon konba pastè Amel te fin mennen nèg la te di l pral avili pastè Amel dyab la li wè l pa kapab fè tout li chache l te di sa li chache pou l fè tout sa pou l fè avèk Lova pou l wè si l kapab pran pastè Amel li pa kapab men espri pliton sa son espri ki fò Men mwen diw sa, pastè ap sòti pli ke venkè. Pase Dye moutre m pastè a pa konn anyen. Dye moutre m pandan 2 fwa konplo kap fèt kont pastè a. Pastè a pa konn anyen nan sa nou wè yo. Ou konprann? Gen moun yo mete yon seri de akizasyon sou do yo. Yo konnen. Men pa de montaj ki fèt sou do pastè a. Pastè sa, se pa sèlman jèn fi sa non. Gen lòt jèn fi, gen lòt moun. Se paske yo menm yo pa vle vann tèt yo. Yo ta bay pou peye pou kòmsi pou yon seri de nèg menm ki nan gouvènman. E pa de, e pa, pa gen moun, masonlòj, nèg ki nan lòj yo mesye. Pastè sa yo pa vle wèl menm non. Gon pakèt pastè ki met ansanm. Nèg sa yo pa pastè yo ye vre non. Kòmsi pou yo fini avèk nèg sa ki rele pastè sa ki rele pastè Amel la. Mwen menm fòm diw sa. Pastè Amel konn gon seri de fason l konn ap pale. Mwen menm m konn pa kore l. M konn di eske moun ki bò kote l yo, y ap plede bat bravo, poukisa yo pa Yo pa ba l konsèy. Pafwa, jiskesi m ap ba w, gen, pastè Amel antanke òm de Dye, li gon pil erè l ap komèt vre. Gen bagay Bondye fè, menm tankou lè l parèt, tankou l ap di, wi, men pitit mwen an sesi, se lòt bò. La tout glwa, gen kote mwen menm m wè anpil erè pastè a fè, gen yon seri de moun bò kote l ki pou ta ba l konsèy. Yo pa ba l konsèy, yo prefere ap aplodi. Men pastè Amel se òm de Dye li ye. E pa manti, bon jan sèvitè Bondye wi. Nèg ki rayi peche. Sa m di w la, bon m ap met madanm mwen dòmi avè l wi. Nan yon sèl chanm wi, m mèt fè milan deyò wi. Ou konprann? Daprè sa Dye moutre m de li wi. E pa blag m ap ba ou, gen nèg ki kab di misye fou. E pa blag m ap ba ou, e bagay serye. Pastè Amel sa e afè Bondye li ye. Afè Kris menm li ye wi. E si w bezwen jwenn a Kris, jwenn a pastè Amel. Avan yè, tou dènyèman la, Dye ap moutre m, misye ap fè, gen moun nan legliz misye a k ta dwe, gen yon pakèt moun anndan legliz la k ta dwe tèrib wi. Daprè sa Dye ap moutre m wi. Misye k ap fè yon priyè, epi li di moun yo priyè sa a n ap fè l, sere boulon dyab. Sere boulon dyab. Pandan l ap sere boulon dyab, m ap gade m wè l ap fè priyè a pou moun nan legliz li, e menm moun k ap tande atravè lèzond ka tande depi yo kwè, depi yo branche, epi y ap ka kwense dyab. E pa blag m ap ba ou, gon dimansyon pou w ye lakay Bondye. Epi m wè gon demon, e tankou moun ou wè k ap gade ti nounous lakay ou, demon sa se pa nounous l opere, epi kounye a la menm, epi gon timoun li te pran nanm ni, epi kounye a mwen menm, pandan pastè ap fè priyè a, epi m wè gen anpil moun nan legliz li a ki ta dwe tèrib ki dwe ap fè chas o sòsyè, epi m wè, m di mesye gade kòman moun yo anpil ap dòmi, pou yo gon pastè konsa tèrib nan men yo, epi kounye a la menm, mwen m ap swiv yo, epi m lonje men m nan men dyab la, epi m libere timoun sa, m pran timoun nan, m libere timoun nan, ou konprann, epi y ap kwense, y ap boulonnen dyab. Ou konprann? Alò se pou m moutre nou, pou m moutre nou men kiyès ki pastè Amel de sa Bondye moutre m de mesye sa ki se pastè Amel. Mwen di w sa Sòm 89, se Dye bay li. Li di men kiyès ki pastè Amel. E Dye moutre m kòman e sentete pastè Amel. Men gen bagay pastè Amel ap fè tou e pèsonèlman li pa gen yon konseye. Gen bagay l ap di. Tankou pa egzanp, ou wè tout sa, ou wè gen anpil pastè ki gen pitit yo, nèg yo trè sevè avè yo. E pa paske mesye yo pa sevè avèk pitit yo. Men Bondye fè sa pou pastè, pou pastè e pastè Amel. E m kwè mesaj sa li ta rive, li toujou byen, moun pa janm fin konnen. E tout glwa se pou Bondye, Dye fè sa avèk pitit ou yo, nou di tout glwa pou Bondye. Se Bondye ki merite tout glwa, men pa bay lòt moun defi. Pa di wi men tèl bagay, sa se Dye, mwen menm mwen kontan pou ou ke Dye fè sa. Paske gen moun ki trè sevè. Epi, se yon gwo gras Bondye fè w, pastè. Men, pa bay lòt moun, sa se erè yo ye, se erè yo ye. E, ti erè sa yo, eseye wè si w a korije yo. Men, ou se òm de Dye. Dye moutre m ou se afè l. Sa afè Bondye w ye, e sa fè dyab pa vle wè w, e dyab p ap janm vle wè w. Ou konprann? Gen anpil ti erè w fè, e gen lòt erè w ap fè, pa nan voye tak pou tak avèk lòt pastè. Ou son òm de Dye, on òm de Dye ou pa fèt pou nan moun ap voye bay ou wè, ou wè, ou konprann, ni afè nèg manchèt, ni afè nèg bout kouto, ni afè nèg bout, ki k ap voye wòch, ou konprann sa m di w? Gen bagay, ou konprann, gen bagay lè w antre ladan l, antanke jan Bondye moutre m ou, gen anpil kritik k ap pote kont ou nan sans sa a. E jan Bondye moutre m ou an, ou pa fèt pou konsa, frè pa m nan silvouplè. Ou konprann? Silvouplè pastè, chè pastè, òm de Dye. Ou se afè Bondye w ye pastè. Sa m ap di w la e pa blag, m pa vin voye monte pou ou. Men erè m wè nan ou yo, mwen di w li. Gen moun ki pa ka konprann lè yo di w bay lanmen an. Mwen menm m konn rete san dife m ye gade lè m gade anndan m wè yon pakèt fil. M konn kenbe moun. Pandan m kenbe men m kenbe moun nan konbyen moun ap pran kouran wi. Konbyen moun santi yap pran kouran yap tranble wi. E yo santi kouran an travèse yo wi. E sa Dye ap moutre m de ou sèvitè pa m tout moun gade map di w sa si w bezwen yon pastè Ayiti ou bezwen yon òm de Dye Ayiti e si w pa fè oken magouyè konfyans a madanm ou men pastè Amel ou mèt fè l konfyans sa Bondye moutre m ok mwen bon mwen menm m di madanm mwen sa m di madanm mwen wè pastè Amel depi w jwenn pastè Amel Laflè ou konprann se avèk Kris ke w kwaze. Konprann? E madanm mwen, si tèlman m pale de pastè Amel, e ou ta wè l al Ayiti. Si l pa ka, paske pafwa moun yo konn ap bare moun pou yo pa wè, pou yo pa wè pastè, men pastè Amel antanke homme de Dieu, tout moun ki vle wè w, yo, fò w kite yo wè w. Konprann? Pafwa gen moun li santi menm touche. M ap di w sa, gon dimansyon w ye. Menm touche moun nan touche w, depi l kwè, se li k pou kwè wi pastè. Menm si l malad, moun nan bezwen kwè sèlman. Mwen menm sa Bondye ap moutre m de ou, yon moun ki kwè l annik touche w li geri wi. Ou pa, e pa, ou pa bezwen ouvri bouch ou non. Ou konprann? Gen kèk ti erè w fè, chache wè si w a korije w. Yon homme de Dieu tankou w, gen moun menm si w ta wè y ap voye toya sou ou, ou menm paske se paske w mi deja wi pas. Ou konprann? Se paske w mi deja. Se yon bon bagay ou ye nan Bondye. Se sèl Jezi ki bon wi. Men lè Jezi a tout bon nan ou, se yon bon bagay paske w se yon bon fwi. Ok? Alò m fè mesaj la pase pou tout moun. E kèlkeswa, mwen konnen gen anpil payen, e gen anpil nèg tou, ki jij menm lè lòt masonlòj, kèlkeswa lòt moun nan. E m ap di yon lòt bagay. Mezanmi, wè sèvitè Bondye, nou menm ki gen, m toujou di sa, yon moun ki gen paran w, ki ou konnen ki gen yon dosye li vin kanpe kont avèk pastè Amel, kit ou te avoka, w ap chache pou wè si w a kwense pastè Amel, w ap kwense pwòp pitit ou. Sa m ap di w la e pa manti. M kab di sa w, e pa madichon, e pa bagay blag m ap ba ou non. W ap kwense pwòp pitit ou. W ap kwense pwòp fanmi w. Ou gen pwoblèm avèk pwòp tèt ou. E sèvitè Bondye moun pa manyen n. Moun pa chache e kite. Mwen di w demwazèl la oubyen madam m pa konn sa l ye a kounya. Sa m ap di w la e bagay ke mwen kòmsi m ap viv nan, m santi m ap viv nan demwazèl la wi. Li gen yon espri pliton. E pa ti espri wòwòt non nan demwazèl sa. Konprann? Oubyen madam, m pa konnen. Li gon espri, e pa ti espri piti. Se menm jan avèk leve gon gwo demon avè l. Leve, konprann? Nèg ki ap di li se wa. Mwen menm, m ap di w sa, Bondye moute m anpil bagay. E m pa pè dyab, Dye ban m pouvwa sou tout baka. Ou konprann? Sou tout demon. Ou konprann? E paske m gen otorite, Bondye ban m otorite pou m mache sou tout demon. Gen bagay ou wè m ap denonse, e sa k fè m ap di nou, men moun ki bon. Lè w ap di w, men fo, men vrè. Pastè Amel se vrè a. Èske w konprann sa m di w lan? E m pa vin fè elòj pou li, m pa konnen pastè Amel, li pa konnen m tou. Ou konprann sa m di w lan, men m vin di w verite. Ou menm ki di w ap swiv Bondye, sispann tande sa moun ap di pou w ap repete, w ap mete malediksyon. E tout moun k ap pale ou pa konnen, ou konprann, si w bezwen konn yon bagay, mande Bondye. Bondye pa, li pa janm di si chwal mwen te la, li pa filomiz. Paske Dye, l ap moutre w tout bagay. Ou pa ka yon sèvant Bondye, yon sèvitè Bondye, epi pou w ap pale san w pa gen prèv, san w pa konnen. Tcheke Bondye, di anvan m di yon bagay m pral tcheke Bondye. Epi Bondye ap moutre w. Ke Bondye m nan beni w, e pastè Amel pa pouswiv li, ou menm ki pouswiv li, ou menm ki gen papa w swa l jij, swa l avoka, oubyen avokat, whatever sa l te ye a, di monchè, rale kò w nan dosye sa, e pou pichon sa pa tonbe sou nou. Ou konprann, gen bagay yon papa fè, gen bagay yon manman fè, se sou pitit li l al tonbe. A bon atandè salut, ou menm frè m, zanmi m k ap tande videyo sa, kèswa Ke fèl pase tout sèvant Bondye ou pa sèvant Bondye nou tout Bondye rele nou men gen bagay ou bezwen konnen frèm zanmim yo pataje video a pou nou epi abòne avèk chanèl la epi se konsa wap konnen sak wap konnen gen anpil bagay ke w dwe konnen gen verite paske ilè vrè verite a li toujou ou pap jwenn lòm ap kouri dèyè verite. E si w ap chache verite nan chanèl sa se la w ap jwenn li. E nou la pou nou ba w verite pou nou di w ensi pal. Nou son an men ensi pal Letènèl. Ou konprann gen toujou w ap jwenn toujou gen yon ensi men m di w sa gen yon miche. Ou toujou jwenn yon miche w ap jwenn yon jeremi. Ok so wa konnen sa m vle di w. Ke Bondye beni w ke gras Bondye avè w. Bondye m nan beni w. Babay.